Hello hello kòman nou ye jodi an nou pral fè diri ak djondjon an nou swiv ansanm. N ap kòmanse pa triye e lave pwa nou an. Nou kapab fè diri nou an avèk nenpòt pwa ke nou vle. Mwen menm mwen deside fè pa m nan ansanm avèk pwa frans, men si nou vle nou kapab fè l ansanm avèk pwa djous, pwa wouj, nenpòt pwa ke nou deside fè diri djondjon nou an. Se djondjon an ki pi enpòtan, se djondjon an ki sant manje an. Men nou kapab fè li avèk nenpòt pwa ke nou dezire fè li. M ap mete pwa a bouyi epi nou ap rezève li. Kounye a nou pral pase nan pwosesis pou nou kapab prepare djondjon an. Djondjon an fòk nou triye l, byen triye l avan ke nou fè manje ansanm avèk li paske djondjon an toujou plen tè, li toujou plen wòch. Fòk nou byen triye li epi nou ap mete li tranpe. Kou li fin tranpe, nou ap mete li bouyi. Se avèk dlo djondjon an ke nou pral fè manje an. Lè djondjon an fin bouyi, nou ap koule l epi nou ap rezève li pou lè nou pral fè diri nou an. Mwen mete kokoye nan diri kole pa m nan, men nou menm nou, si nou pa manje kokoye oubyen nou pa renmen lè kokoye nan manje, nou ka pa mete l. Kokoye an li menm li opsyonèl. Nou pa oblije mete kokoye an jan ke mwen di an. Mwen ekstrè tout lèt ki nan kokoye an. Lè mwen fin ekstrè tout lèt ki nan kokoye an, mwen koule l, epi mwen rezève l. Kounye a, nou pral fè diri nou an, n ap mete yon chodyè cho, n ap mete lwil, n ap fri epis lan. Lè epis lan fin byen fri, n ap mete pwa. Mwen te gen yon peti pwa ki konjele, mwen mete l jis pou l pa t gaspiye. Mwen mete yon ti poud magi, epi mwen kite pwa m byen fri. Kou pwa a fin byen fri, mwen ajoute lèt kokoye an epi mwen kite kokoye an bouyi pou yon 10 minit. Mwen ajoute dlo djondjon an epi mwen ap ajoute dlo pwa ke mwen te mete bouyi an. Mwen mete yon bouke gani ke mwen prepare ansanm avèk fèy lorye, ten, pèsi, epi mwen pike kèk klou jiwòf nan yon piman pike. Mwen mete bouyi, mwen mete bè. Mwen ajoute yon ti sèl, koz se moman pou nou tou tcheke si dlo diri nou an genyen bon gou. Mwen lave diri an, mwen mete li. Toujou pase kiyè koz lè diri gen kokoye li gen tandans a boule nan fon chodyè an. Lè diri an seche, nou ap pase kiyè ladan, mwen menm mwen mete papye kwison pou vapè pa sòti pou li kapab kwit pi byen. Mwen kite li pou anviwon 10 minit epi mwen dekouvri li, mwen pase kiyè pou vapè a kapab sòti e separe grenn diri yo. Pa brase li twòp pou grenn diri yo pa kase pou nou kapab gen yon pi bèl prezantasyon. Se konsa mwen te prezante pla mwen an. Si nou bezwen plis resèt nou oubyen nou bezwen yon resèt espesyal, nou kapab mete li nan kòmantè an. Se la ke mwen rete pou jodi an. Bye, a la pwochèn. Pa bliye abone, pataje, like, kòmante.